Bonjou, bonswa ak tout abòne Enfòmasyon sou Sante yo. Nan ribrik jodi a, nou pote pou ou yon plant medisinal ke anpil moun konnen, men konsa tou gen anpil moun ki pa konn enpòtans li. N ap pwofite di si yon moun se premye fwa w ap koute Enfòmasyon sou Sante, tou klike sou abòne epi ba nou yon like, se konsa w ap ankouraje nou nan kontinye chache bon jan enfòmasyon ki pou kenbe kò nou an sante. Plant medisinal ke n ap pote pou ke nou pote pou ou jodi a, se yon plant ki rele atiyayo. Atiyayo, li gen plizyè non. Gen moun ki rele l fo bazen. Gen zòn tou yo rele l gran bazilik. Konsa gen lòt kote yo rele l gran fiy an bazen. Genyen moun ki rele l ankò bon tèt. Men, nou menm nou plis abitye avèk fo bazen oubyen atiyayo. Ebyen, atiyayo gen plizyè remèd ou ka fè pou plizyè maladi ke ou kapab genyen nan kò ou. Yonn nan premye bagay ke si ou genyen ou kapab pran fèy atiyayo sa, se gaz oubyen gonfliman. Yon moun ki genyen gaz oubyen gonfliman, ebyen ou kapab fè yon te avèk fèy fo bazen an epi w ap jwenn rezilta a menm kote a. Sa vle di, ou gen pou kòmanse rann gaz anwo tankou anba. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, yon moun ki genyen doulè rimatis. Lè ou gen doulè rimatis, w ap pran yon ponyen fèy ak tout flè ak grenn epi w ap pile yo. Lè ou fin pile yo, w ap fri yo nan yon ti lwil maskriti. Epi ou ajoute yon ti kiyè sèl fen oubyen ou ka pile yon ti sèl ou ajoute nan li, nan ma sa a. Lè w fini, w ap mare l, w ap mare remèd sa a sou kote k ap fè ou mal la. Ou ka repete sa chak swa. Chak swa anvan w dòmi, ou mare l sou kote k ap fè w mal la jiskaske ou jwenn rezilta. Yon twazyèm bagay ankò, atiyayo a oubyen fo bazen oubyen gran bazilik la bon, se pou moun k ap touse. Yon moun ki gen yon tous chak tan, ebyen l ap sèlman fè yon ji fo bazen, w ap pile yon grenn lay mete ladan l, epi w ap bwè yon tas chak 2 jou. Konsa, gen moun ki ou ka fè siwo ansanm avè l tou. Lè w fè siwo a, ou pile plant lan, epi ou pase l nan yon twal fen. Ou fin pile l, ou pase l nan yon twal fen, ou ka pran ni rasin nan, ni flè yo, ni grenn nan. Epi, lè ou fin pase yo nan yon twal fen, ou ajoute yon ti sik blan ladan, nan ti dlo a. Apre sa, l ap vin tounen yon siwo. Ebyen, siwo sa, w ap ka bwè yon ti kiyè ladan, chak maten, chak a midi, chak aswè. Konsa, w ap jwenn rezilta pou kesyon touse chak tan. Yon katriyèm bagay ankò, se moun ki genyen bouton nan bouch oubyen malgòj. Si ou gen kèk ti bouton nan bouch ou, oubyen ou gen malgòj, ebyen ou kapab gagaye yon ponyen fèy fo bazen ou mete nan yon ti dlo, ou gagaye l nan bouch ou. Lè sa, w ap jwenn solisyon pou malgòj la oubyen e bouton ou genyen nan bouch. Yon senkyèm bagay ankò, avèk menm fèy atiyayo sa a, pa bliye nou di w fèy atiyayo sa a, grenn li bon, tij la, fèy yo, flè yo, rasin nan, yo tout bon. Yon senkyèm bagay, se moun ki genyen toudisman. Moun ki gen toudisman oubyen mal de tèt, ebyen yon moun ki gen mal tèt, ou kapab itilize menm fèy atiyayo sa a pou kapab jwenn solisyon. Yon moun, ou sèlman w ap pran fèy la, ou pile l avèk tout flè a, avèk tout grenn nan, epi ou wouze l avèk yon ti kleren, epi ou mare l sou fwon w ak tout tèt ou. Ou mare l nan tèt ou, ebyen w ap jwenn solisyon pou pwoblèm mal tèt oubyen toudisman ke ou genyen tanzantan. Nou di w mèsi paske w t ap koute nou. Pa bliye pataje sa avèk lòt zanmi ou pou kapab fè yo benefisye de menm enfòmasyon sa yo. Mèsi. Bonswa.